Mwen salye nou, kòman nou ye, nou anfòm? Non pa m se Daniel Tilus, m se yon reyalizatè fim ayisyen, m se yon youtubè, ok. E jodi a m vle sòti nan silans mwen pou m vin pale avèk moun k ap viv nan Itajaí, Itajaí, e m vle voye mesaj la pou tout moun ki ap pèsekite yon lòt Ayisyen, menm si se pa Itajaí ou ye, menm si se yon Ayisyen k ap evolye Chili w ap pèsekite l, menm si se yon Ayisyen ki ap evolye Kanada, Etazini w ap pèsekite l. M pral mande w jodi a, poukisa? Poukisa yon Ayisyen pa ka fè efò? Poukisa? Ki pwoblèm ou genyen lè yon Ayisyen ap fè efò? N ap di non, se Ayiti, Ayiti pa bon, peyi a pa bon, leta sesi sela, peyi m lan bon. Se ou menm ki pa bon. Ou pa bon. Ou pa merite bèl teritwa sa. Ou pa merite pou w se Ayisyen. Ou pa merite sa. Paske w mechan. Ok. Chak jou, depi yon moun vin fonksyone avè m, li toujou di m konsa, e deyò a m sot kwaze avèk entèl wi, l ap di m konsa, se vòlè w ye, e ou p ap peye m vre, se sa w ap fè, w ap pran ti jèn yo. Poukisa yo rayi m? Poukisa? Poukisa w ap ba l manti sou mwen? W ap di, gen yon ti dam ki vin la, li pa menm travay avè m, li enèk ale. Ok, gen youn ki vini, li di, ebyen, si ou p ap peye m, fò m wè. Fò m wè. Li travay avè m, li rete, epi m peye l nòmalman, epi li gen pwojè pa l, mwen ede l. Ok, gen moun ki pa konn anyen nan YouTube, mwen pran yo, mwen sipòte yo, mwen fè videyo pou yo gratis, san m pa touche nan men yo, tout bagay. Mwen ede yo. Se moun sa yo le pli souvan, nou goumen pou n ba yo pawòl, yo di, non, menm si w wè l ap fè pòz l ap ede w la, se paske l ap fè milyon sou ou, monchè. Ou fè tchou non, ou fè tchou, se milyon l ap fè sou ou, ou panse nèg la pral dakò ede w. Depi kilè Ayisyen te bon moun konsa? Ou menm ou pa bon moun, men gen Ayisyen ki bon moun. Ou pa bon moun, men gen Ayisyen ki bon moun. Epi lè n ap pale, sispann jeneralize ka a. Ou, Ayisyen, sesi, sela, non, ou menm ki pa bon. Gen anpil Ayisyen ki bon moun. Gen anpil Ayisyen k ap travay pou l fè sa k byen. Ok? Mwen vin isit la, aprè m fè, ban m wè, m prèske gen 7 an ap travay. M gen 7 an isit la, men m prèske fè 7 an ap travay. Ok? M ka gen yon 6 mwa konbyen jou la. M deside rete konsantre sou chanèl YouTube mwen sèlman. M pa oblije al bourike nan yon antrepriz pouvi ke m gen yon vizyon, m gen yon ide m vle fè pase atravè de ide sa, piblik la ap gade pwodui m lan, epi y ap peye piblisite yo ap peye YouTube, epi YouTube ap separe ti kòb la avè m. M deside viv konsa, poukisa w rayi m? Depi lè m pran inisyativ sa, Ayisyen gen pwoblèm. Depi yo kwaze m nan lari, ou pa janm jwenn travay? M di, men èske w konn sa m ap fè a? Èske w ka fè sa m ap fè a? Paske YouTube disponiblize chanèl YouTube pou tout moun. Pa egzanp, ou egri de sa m ap fè a. Ou panse m ap fè milyon, e pa vre? Poukisa w pa fè pwòp chanèl YouTube pa w? Fè yon chanèl YouTube epi fè milyon tou. Kounye a la ap gen 2 Ayisyen k ap fè milyon. Ou menm lòt la tou gen pwoblèm. Fè, pa egzanp, si tout Ayisyen gen pwoblèm pou milyon m ap fè, nou tout kòmanse pa fè chanèl YouTube pou n fè milyon tou. Men w pa oblije rayi m, ou pa oblije gen pwoblèm avè m. Chak lè yon moun ap vini bò lakay mwen, w ap chèche atake l. Dèfwa yo menm joure moun nan, yo di ou menm dat m pale w sanwont ou menm. Yo di w nèg la se milyon l ap fè sou ou, ou pa manke pa sanwont. Gen yon moun ki di m li wont lè moun ap pale avè l konsa. Tèlman m pa bon moun, gen yon lè m ap rive, menm mache m p ap ka mache isit la. Yè gen yon moun ki di m konsa, fè atansyon, si m te ou menm m kite vil la. Non! Sa m gen avè w? Kisa m fè w? Ou vle m kite vil la? Poutèt mwen gen yon chanèl YouTube? Hum? Ou pa konnen si m fè kòb sou YouTube, ou pa konnen. Ou pa konn mizè m andire. Ou pa konn kilè m dòmi, ou pa konnen kilè m leve, ou pa konnen si travay la pa pi difisil pou mwen. Ou pa konn anyen m ap andire. Men senpleman ou rayi m paske w tande m gen yon chanèl YouTube. Poukisa? Anpil Ayisyen mete nan tèt yo e sa espri yo ba yo a se sa l ye. Pa egzanp, si espri yo di, mwen fè milyon sou YouTube, yo tou kenbe sa. Men pa egzanp, m gen dwa rete la m ap eksplike w men konbyen m fè, men kòman bagay yo pa fasil. Non, sa m ap di a e pa vre. Gen yon Ayisyen ki te di m sa menm, li di, oh, w ap fè m, w ap ban m pawòl si w pa t fè kòb. ou t ap kontinye, ou pa t ap kite l. M gen dwa pran 1 an nan vi m. M ap travay sou YouTube, epi m santi m p ap benefisye ase non. M reziye m, m ap gaspiye 1 an sa nan vi m paske m gen yon mesaj m vle pote. Men ou menm sa pa gade w. Sa pa regade w. Ke m fè, ke m pa fè, èske sa se pwoblèm pa w? Pa, se pa paske nou se Ayisyen ou bezwen chèche konn vi prive m, non. Fòk ou konn vi prive m si nou ap viv nan menm lokalite la, ou oblije konn vi prive m, ou sipoze konn sa k ap pase lakay mwen. Toutfwa ou santi ou pa ka konnen sa k ap pase lakay mwen, sa ba w pwoblèm. Gen moun ki di non yo ta renmen wè, yo ta renmen wè a je pa yo konbyen m ap touche vre. Èske sa se pwoblèm pa w? Hum? M pa touche, pwoblèm pa m. M touche, pwoblèm pa m. M ap di w jodi a moun k ap viv, k ap pale m mal yo, menm si w ta touye m, ou p ap janm ka fè sa m ap fè a. Paske si w te ka fè l, ou pa t ap bezwen m mouri. Ou pa t ap bezwen m mouri non, ou pa t ap bezwen fè m kite vil la tou. Ou t ap enèke fè l ou fini. Ok, nou t ap gen 2 Ayisyen nan Itajayi k ap fè bagay serye. Gen yon moun m konnen, li te konn jwe nan fim mwen. Gen plizyè, gen nenpòt 4. Ok, men gen youn ki pi mal. Li te konn jwe nan fim mwen, poukisa m rejte l, m pa jwe avè l ankò, se paske mwen menm lè m ekri, pa egzanp, lè m ekri yon fim, m enprime l ba ou nan yon papye, chak grenn mo yo, m tyaske pou repete yo, paske se enspirasyon yo ye. Lè ou wè atis la ap chante yon mizik, nenpòt grenn mo l pa di nan mizik la, mizik la pèdi sans. Se de menm tou pou fim lan, sa nou rele feyton an tou. Ok? M sipoze di w konsa, pa vin ankò. Paske w ap ajoute lòt pawòl nan afè m. M mete yon bagay ekri byen gwo konsa, se pa wè w pa wè l, men se eksprè w fè. Gen moun menm ki konn ap fè yon sèn telefòn, se mwen k ap repete l kisa pou l di. M ap di, w ap di entèl tèl pawòl. Ok? Li pa di sa m di a non, li vire l nan sans pa l. Lè konsa, men nèg ke di w pa vini ankò. Men poukisa nou fè yon gwoup ant tout moun mwen rejte yo ki pa vle fè sa m mande yo, yo fè yon gwoup espesyalman pou yo ka detounen travay m ap fè a. Poukisa w pa t fè sa m te mande a si w te vle rete ansanm avè m? Fè sa m mande a paske sa m ap fè a ou pa konnen l. Enspirasyon m lan ou pa konnen l. Ou pa t la lè m t ap enspire a, ou pa nan panse m. Ok, gen anpil moun tou, se lè yo fin fè sa m mande a, yo fè l nòmalman, se aprè yo vin konprann sa yo te fè a. Gen moun ki di, ah, e sa m t ap fè, m pa janm konprann sa m t ap fè a non. Men li fè l. Men lè l ap gade l, li byen konprann sa l t ap fè a. Se yon enspirasyon li ye. Sa vle di ou panse m pral dakò chak lè m enspire yon bagay, ou pa konn konbyen tan lè pou m pran pou m enspire, epi ou menm ou pral vin gate l, epi m pa janm di w anyen. Hum? M di w pa vin ankò, ou pa bezwen fache pou sa, ou pa bezwen tounen yon opozisyon. Sa vle di m se gouvènman an la, ou tounen yon opozisyon, chak lè yon moun ap vini pou di l, se la m te ye wi, gen moun ki di sa k fè yo plis kwè, se paske lè yo, lè moun sa yo al ba yo prèv ke yo te nan fim mwen deja vre, yo di, a, si moun nan nan fim li, l ap di m sa. Mph, genlè misye pa bon vre. Le pli souvan ou menm, lè yon moun ba w pawòl ou pran l. Poukisa w pa fè tèt ou travay? Eske moun sa k ap ba w pawòl la, li gen chanèl YouTube li ki monetize? Eske l ap fè sa m ap fè a tou? Eske nou nan menm domèn nan? Eske w pa santi se egri l egri? Ou menm lè yon moun ap ba w pawòl, fò w prete atansyon. Hein? Egri de yon moun ou pa konn si l ap fè kòb. M pa wè ki sans sa genyen. Bon, m ale pou videyo a pa twò long. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti, ti peyi m nan.